Ayisyen nan Sendomeng, Ayisyen partout dans le monde, nou tout se Ayisyen. Unissons-nous tous ki vini avèk bèl sijè sa ki se lavi Ayisyen yo nan Sendomeng. Jodi a nou vle pale de kòman ke Ayisyen ap viv nan peyi Sendomeng. Sitou imigran ki pa gen papye yo nan Sendomeng. Nou pa sèl nasyon ki san papye nan Sendomeng, nou gen yon pakèt lòt nasyon. Donk jodi a nou te vle vini avèk yon envite ki se Jean Emmanuel Sylvain, yon jèn gason ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn jodi a. Li pral pale nou kòman lavi li ye nan Sendomeng. Emmanuel, prezante w bay moun yo. Bonswa madam. Bonswa. Kòm ou sot di, non pa mwen se Jean Emmanuel Sylvince. Mwen se yon jèn ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen travay o nivo de la konstriksyon. Mwen se yon terminadòl. E m salye tout ayisyen k ap swiv nou nan emisyon sa a atravè rezo sosyo yo e ki dan lemond antye e prensipalman ayisyen k ap viv isi an Repiblik Dominikèn. Mèsi. Donk, mesye Emmanuel, konbyen tan ou genyen ap viv nan Sendomeng? Mwen gen anviwon 5 an ap viv isit an Repiblik Dominikèn. Ou gen 5 an ap viv an Repiblik Dominikèn. Kisa ki te pouse w, ki motivasyon ou te genyen ki fè ou kapab vin viv nan peyi Sendomeng? Ok, sa ki te motive mwen pou mwen te rantre isi an Repiblik Dominikèn, mwen raple mwen yon sètèn epòk mwen t ap viv an Ayiti, mwen t ap travay nan yon konpayi ki se konpayi ki sou wout ayewopò a. E pandan n ap travay anndan yon koup, e moun ki t ap kondwi tren yo, se bèbè yo ye, yo pa pale, men yo te mande yon ajisteman de salè, paske ti lajan yo t ap peye yo a, yo twouve l twò piti, yo mande yon ajisteman de salè. E mwen menm avèk yon lòt konfrè, nou te di se pa sèlman pou bèbè sa yo, pou yo ogmante, oubyen pou yo fè yon ajisteman de salè, yo ta sipoze fè yon ajisteman de salè pou tout moun. Ilèvrè, responsab la te wè avèk nou, li di nou pa gen pwoblèm, nou ap antre anndan, nou pral rezoud pwoblèm nan. Lè li reyini ansanm avèk nou, li tande doleyans nou, li di men pa gen pwoblèm, l ap rele nou. Men se rete nou rete konsa, nan menm jounen an, dè laprèmidi, yo fè apèl avèk nou pou nou pase nan biwo. Lè nou rive anfas sekretè la, li di nou bon, se yon lèt de demisyon yo voye ba nou pou nou siyen, e pou nou siyen lèt lan. Mwen di li m poko ka siyen lèt la konsa, fò m konnen vrèman ki rezon valab pou m siyen lèt sa. Li te di se pa li menm, se yon lòd yo pase l, li pa lèt li pa mèt, se yon lòd yo pase l, li oblije egzekite lòd la. M di li, enben, m ap eksplike w yon ti bagay avan menm ke m siyen lèt la. M pa t ap gen pwoblèm pou m siyen lèt la, men m ap eksplike w. M di, èske w pa wè li jis si n ap travay ansanm, gen yon gwoup de moun ki mande pou yo ogmante salè yo, èske yo pa ta ka fè l pou tout moun ki anndan gwoup lan? Li di wi, sa pa yon pwoblèm. Se yon jis yon ajisteman salè, sa pa yon pwoblèm pou yo ta fè l. M di, enben, se sa m te vle di w. Pa gen pwoblèm pou mwen revoke. Pa gen pwoblèm, m pran papye a, m siyen li, dya, epi, yon pwen sè tou. Enben, se sa tou ki motive m. M wè Ayiti, e sitou dirijan nou yo pa manke responsabilite. Yo manipile Ayisyen an jan yo vle, yo zonbifye w, ou pa gen okenn revandikasyon w ka fè. Enben, lè m wè se konsa bagay la fèt, enben, m di bon, se yon peyi, jèn nan prèske ou pa wè avni w ladan l, m pran desizyon pou m antre isit an Repiblik Dominikèn. Sa vle di ke yo te revoke w paske ou t ap mande pou yo te ogmante salè w. Ok, depi lè ke ou rantre nan Sendomeng, ki jan de vi, kòman ou wè vi a ye pou ou nan tè Sendomeng? Piske ou te ap travay Ayiti, yo revoke w poutèt ou mande ogmantasyon salè, ki se pwòp peyi w, yo revoke w. Donk, pandan ke w isi a, ki diferans, kòman vi sa ye pou ou? Ok, lè m antre isi an Repiblik Dominikèn, mwen potko abitye avèk sistèm nan. Paske mwen m te gen paspò, m met viza sou li. Men se lè m rantre isi, yo di si w kite yon mwa pran w isi, ou ta sipoze al tcheke pou 20 dola ameriken. Imajine w, ou fèk rantre nan yon peyi, ou poko gen kontak travay. Kounye a pou w jwenn kòb pou al tcheke viza pou 20 dola ameriken chak mwa, m te twouve sa yon ti jan biza. Men ofiramezi, mwen ap abitye avèk sistèm nan. Ebyen, m fè tout mwayen posib, m oblije mete kò m deyò pou m ka chèche travay. Paske ou konnen si w nan yon peyi a fò w travay, paske ou gen bil pou w peye, ou gen bil kay, ou gen bil kouran pou w peye, ou gen wifi pou w peye. ou gen yon pakèt depans pou fè, ou oblije mete kò w deyò. Ebyen, m oblije mete kò m deyò, m al chèche travay o nivo de la konstriksyon. Men, nan travay la, yo yon ti jan maltrete Ayisyen yo, paske w ap travay, se pa kenzèn yo peye oubyen chak 22 jou, men pandan w ap travay, ou gen dwa fè yon semèn ap travay, ou bezwen algo. Lè w mande algo, olye yo ta prete w nan ti kòb ou travay la. Kisa ki, èske w ka esplike nou kisa ki algo a? Pran pa egzanp, si w fè yon semèn ap travay, pran pa egzanp, yo ta peye w jounen an 1000 peso. Ban m tou ba w egzanp, yon moun ki ap travay o nivo de la konstriksyon an Repiblik Dominikèn, si se ajudante w ye, y ap peye w 700 peso. Si se yon terminador ou ye, yo peye w 1000 peso. Si se yon albañil ou ye, yo peye w 1200 peso. Ebyen, algo a li menm, se, si w fè yon semèn ap travay, di lendi o samdi, samdi, fòk ou te ka manje yon ti vyann lakay ou. Ou oblije mande prete nan kòb semèn sa w te fè a. Nan kòb ke ou fin travay la, ou mande prete avan ke ou touche. Ou touche. Èske yo ba nou l? Non, olye yo ba ou l, yo ba w arredito. Arredito sa yo ba ou a, yo, si w ap prete 1000 peso, fòk ou bay, lè w ap peye, fòk ou bay 200 peso sou li. Ok, nan fason ke Ayiti, e yo ba w yon ponya, yo ba w yon, ok, yon ponya. Sou kòb ke w ap touche a. Men kòman ke ou konstate, paske ou gen 5 an deja, donk, ou ka ban nou esplikasyon sa, kòman ou konstate vi majorite Ayisyen yo, kòman yo ye nan peyi a, kit ou genyen papye oubyen kit ou ilegal, kòman ou wè nou nan peyi sa? Bon, gen yon gran diferans antre Ayisyen ki gen papye oubyen ki legal avèk Ayisyen ki ilegal. Si w Ayisyen w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou legal, ou gen paspò w, ou gen viza sou li, ou tyeke chak mwa, ou p ap gen pwoblèm pou fonksyone nan peyi a. Yo pa gen pwoblèm avèk moun ki legal nan peyi a. Men dirijan isi yo, yo gen pwoblèm avèk moun ki ilegal nan peyi a. Men sa ki konn plis ban m pwoblèm, m konn ap panse avèk sa, e pa nou menm sèlman Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, gen lòt nasyon tou k ap viv an Repiblik Dominikèn ki ilegal tou. Men la sèl diferans, w ap vin gen Ayisyen menm ak de nesans li pa genyen. Lè m fè analiz sa, m wè lòt nasyon yo pa gen pwoblèm sa. Paske yo menm yo gen ak de nesans. Yo gen ak de nesans, men Ayisyen, w ap vin gen Ayisyen menm ak de nesans li pa gen. La m vin wè pwoblèm sa a, li sòti de la pa de nos dirigeants haïtiens. Ki vin rann yo plis maltrete nou, nou menm, isit an Repiblik Dominikèn. Paske w ap jwenn anpil Ayisyen vrèman vre pa gen papye, se sou fwontyè yo pase, yo pa gen paspò anyen menm. Èske Ayisyen sa yo, kòm ou di konsa gen ki pa gen ak de nesans, Ayisyen sa yo ki pa gen papye a, èske yo konn di, menm lè w pa gen papye, montre m ak de nesans ou? Bon. Èske si yo gen ak de nesans, yo gen aksè?